Mwen menm se Madam Deloud Lormé. Mwen menm se yon lidè nan kominote a. Lontan, lè nou pa t ko gen dlo, ni granmoun ni timoun, nou konn mache anviwon 3 kilomèt pou nou al nan dlo nan yon lokalite ki rele Riske. Gen moun ki konn pèdi tout lanwit pou nou kapab al dèyè dlo. E konsa genyen pastè Eliis ansanm avèk de lidè nan kominote a. Epi nou te fè entèvansyon bò kote World Vision. E World Vision te reponn a demand pou kominote a. E konsa yo te fè entèvansyon, e kounye a yo te deside ansanm avèk moun nan kominote a pou nou te kapab pran dlo sa Riske pou desann avèk li Lakabouy e rive jiska Montegrand. Depi dlo sa rive nan zòn nan, nou pa mache 3 kilomèt ankò. E nou tout moun nan zòn nan nou alèz dèske nou ap pran dlo. Nou pa soufri pou dlo, nou bwè bon dlo e nou santi nou fyè e nou di World Vision yon gwo mèsi. Tan nou pat gen dlo pa bò isit la, men kounye a la World Vision vini e ban nou dlo sa, nou di li mèsi pou pwogram sa.